Bonjou Lapolòn. Mwen salye nou. Mwen rele Steve Alliance. Mwen rete Kanapevè. Mwen rete Kanapevè, nan Mapou. E Pale, pale, pale. Ki jan w rele, mesye? Mwen, m rele Claudy. Ki bò w rete? M rete Kanaran. Èske fanmi w byen? Fanmi m pa pase mal. Èske ou al travay? Pa gen travay nan peyi a, alò bon, m ap tann jiskaske Bondye ban m bon bagay. Ou menm, kisa w ta renmen ou ta fè kanmenm lè w jwenn travay la? O, bon, si m jwenn travay la, e sa ki bon. E sa m ta renmen fè a, m jwenn travay la, epi m ap byen kontan. M ap viv, timoun yo ap viv, madanm ap viv, epi tout moun ap manje. Ou gen madanm? Wi. Ok. E kòman timoun yo ye? Timoun yo, bon, yo pa si mal, yo avèk manman yo. Youn rele Christopher, youn rele Zacharie. Ok. E ou gen vwati? Ou gen machin? Non, m pa gen machin, m pa gen anyen. M ap viv a volonté de Dieu. Ou al legliz? Pa souvan, paske m poko prè pou legliz la, tout bagay sa yo. Ou konvèti deja? M pa konvèti paske m poko prè. Se lè w prè pou ta konvèti. Ay, sinon, si w pa prè w ale, e kòmsi w ale pou anyen. Èske ou pa gen yon moun nan fanmi w ki lòt bò? Wi, m gen. Matant, kouzen, kouzin. Poukisa w pa fè yo rele w tou pou w al lòt bò a? Ah, ben, se yon kesyon de tan. Ah, e pa fasil jan w panse a. Paske laba pa gen anpil travay. Moun t ap travay 6 jou, kounye a e 2, 3 jou yo travay. Ok. Kisa, èske mezon New York. New York? New York. Ok. Èske w ta renmen yo ta rele w pou al New York tou? Oh, m ta byen renmen sa monchè. Olye m ap pase mizè isi, mwen pa gen travay. M fin lekòl, m pale anpil lang, e kòmsi m pa pale anyen. Ok. Èske ou ta al chache yon kote ki gen travay? Bon, ou chache, ou pa jwenn. Pwoblèm nan, se fò gen kontak, fò gen marenn, fò gen parenn. Alò, travay la pa fasil. Menm nan konstriksyon, pou twouve yon travay, bese l. Menm nan konstriksyon, pou twouve yon travay, fò gen moun pa. Si w pa gen zanmi, ou p ap jwenn anyen. E èske si w pa ta jwenn travay, ou ta al fè bòs mason oswa sela, sesi? Men m pa jwenn, e jwenn pou jwenn nan, ou pa jwenn. Ou pa ka fè travay. E si w jwenn? Ok. Tankou la, tankou misye sa ki bò kote m la ap travay nan konstriksyon. Men, si l zanmi m, li ka ban m yon jounen travay. Men li pa fasil. Ou pa renmen de la. Egzakteman. Ok, an kanpe. Se mat sa m di a. Kanpe. Sa w di? Èske ou gen zanmi? Ah, se pou zanmi, plen zanmi. Men zanmi p ap fè anyen pou ou. E zanmi ki ka konn travay, k ap travay nan leta, pou ta genyen, men ou pa jwenn yo. Èske ou te ka fè yon lekòl pou ta fè yon bagay? Men pou fè yon lekòl, m dakò avè w, se byen. Ou byen di l. Men pa egzanp, fò gen lajan 1, 2, fò twouve plas la, 3, lè pou paran an peye lekòl, li pa fasil, paske fò w peye pwofesè a. Paske menm petèt se mwen ki ouvè restoran m, m pa bezwen lajan, men pwofesè a li menm nan, k ap ede m nan, k ap bay kou ak lòt elèv la, bezwen kòb. Dakò sa m di a? Ki bò timoun yo lekòl? Ki bò timoun yo lekòl? Timoun mwen yo, yo fini. Yo fini toulède? Wi. Yo pa nan travay? Non, pa gen travay nan peyi a. E travay ki pa gen nan peyi a? Pou kòmanse, peyi a pa gen sekirite. 1, 2, pa gen travay. 3, pa gen touris. Si pa gen touris, pa ka gen travay nan peyi a. Viv Ayiti, viv la Pologne. Mwen renmen Polonè yo pou sa y ap fè a. yo ede peyi mwen, yo voye èd ba li. E sa k fè mwen renmen Polonè. Mèsi anpil. M ta renmen viv bò kote nou. M ta renmen viv bò kote nou. Epi m ta renmen konnen nou. M ta renmen konnen prezidan polonè a. Se li menm k ap ede Ayiti. Mèsi anpil Polòn, mèsi anpil.